kaz zansèt mwen. Kòman sa ye menm? Sa e mouton w t ap pale m de li a menm? Sa e misye, sa e mouton sa m t ap pale w de li a menm. Yo enpòtan menn, enpòtan menn. Ou konnen nan lavi a menn, nèg pa ka apiye menn, ou konn kòman bagay yo ye. Enpòtan menn, mwen renmen lè ti jèn ap fè efò menn. Oh, monchè, bon, menm mwen di m ta renmen pou m Zanmi m yo, zanmi m yo, sa k ap fèt? Patnè m, kòman sa ye? Kòman sa ye? Kòman sa ye? Ah, nou la, super. Ah, nou la, nou poze nou. Kòman sa ye pou nou menm mesye? Ou konnen patnè m, konsa n ap swiv. Ah, nou la, n ap trennen, ou konnen. Ah, men sa Pa gen bon mesye. Pa gen bon non. Ah, bon, konnen patnè m, moto sa ap moute misye la. La, nèg, apèn nèg soti nan jaden la. Eh, sa ta fè nèg a di? Soti nan jaden la. Yon seri de pye mango m gen la, nèg. Sèl lam yo donnen wi, mesye. Lam sèlman yo donnen? Lam sèlman yo donnen wi. Bagay yo bon pou mwen la. Yo, mwen m pa ba w nèg manti patnè. Mwen tande m tande yon nèg di sa. Wè pa m t achte yon dèlko patnè. Tout tan dèlko a gen plis gaz, li pa voye kou an. Depi lè l pa gen gaz patnè, se lè a l voye kou an. Yon dèlko pa w t achte? Wi. Depi l pa gen gaz ou blende l la, ou a voye kou an. Men depi l gen gaz, li p ap voye kou an. Mesye, nou konn sa k pi bèl la? Yo di w granpapa m mouri. Pandan y ap chante antèman an, se granpapa m ki pran mikwo a ankò k ap chante antèman l tou mesye. Granpapa m chante antèman l. Li k chante antèman? Bon m di w granpapa m leve l pran mikwo l ap chante antèman l. Wè monchè. Anben, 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 ou pa gen pye mango, ou pa gen pye mango mete nan li la. Sèl ou konn di pye mango.